Depi kèk tan, politisyen ak entèlektyèl kowonpi ap plede bay manti, y ap di ke konstitisyon 29 mas 1987 lan se sous enstabilite. Yon konstitisyon se yon lèt dentansyon. Okenn konstitisyon pa gen kapasite pou li materyalize pwòp tèt li pou kont li. Lan tout peyi, lan tout konstitisyon, e konstitisyon 29 mas 1987 la pa yon eksepsyon, yo bezwen òm e fanm entèg, òm e fanm de bòn volonte, òm e fanm ki gen kouraj, òm e fanm ki genyen anpil konpetans, òm e fanm ki ka travay avèk etik de la responsabilite pou yo kapab mete an aplikasyon gwo lide ki anndan konstitisyon an ki se senpleman yon lèt dentansyon ke li ye. Donk, se pa konstitisyon 29 mas 1987 la ki sous denstabilite, se chimerizasyon Leta, se gangsterizasyon Leta, se kriminalizasyon Leta, se koripsyon ki kangrennen administrasyon piblik e parapiblik yo ki vrè sous denstabilite a. Donk sispann bay manti sou konstitisyon 29 mas 1987 la. Mwen se Doktè Jean Eddy Saint Paul, sosyològ, pwofesè sosyoloji lan City University of New York, kote mwen fonde Enstiti Detid sou Ayisyen yo. Mèsi anpil.